Imajine yon machann ki sot achte zaboka. Sak zaboka l, li nan kamyonèt oubyen l nan bis. Epi gon lòt fanm menm ki pa kote pou l al chita, se sou sak zaboka machann sa a li deside al chita. Ayayay! Jouman ap jete l, jouman ap leve l. Ann Ayiti gen yon pakèt bann fraz tout tan n ap repete. Mande n sou ki baz nou vin fè fraz sa yo vin yon reyalite. Tankou, anndan zaboka a tou nwè se paske se yon fanm ki te gen règ li ki chita sou li. Sa vle di ou gentan konprann, yon moun k al chita sou sak zaboka dam sa a, li wè l pral pèdi sak zaboka sa a paske si w ta gen règ ou, w ap fè l vin pèdi kòb li a. Ou gentan konprann ki moman w pral pase. Depi n tou piti n toujou leve a fraz sa a, Ayisyen pa janm la alè. Ki moun ki pa konn fraz sa a? Nou leve avè l, nou dòmi avè l, nou grandi avè l, e n repete l prèske chak jou. Fraz la vin yon reyalite ann Ayiti. N asepte l. Depi gen reyinyon, depi gen envitasyon kèlkepa, li difisil pou fraz sa a pa la. Fòk ou la alè wi, paske yo toujou konnen ke Ayisyen pa janm la alè. Ki Ayisyen k pa konn fraz sa a? Ki Ayisyen k pa janm repete fraz sa a? Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou yon plezi a chak fwa n jwenn ti tan sa pou nou pale ansanm. Ou menm ki poko abòne, fè nou kado grenn abòne sa. Pataje, kòmante epi like. Men ou menm ki deja zanmi chanèl sa, ede n elaji fanmi sa. Ayisyen pa janm la alè. Èske se paske n toujou anreta lekòl yo, nan repetisyon nou yo, nan rankont nou yo? Oubyen èske se paske n toujou anreta legliz? Fraz sa a prèske chake jou nou repete l, Ayisyen pa janm la alè. Li difisil petèt pou yon envitasyon ap fèt oubyen pou yon reyinyon ap fèt pou Ayisyen pa repete l, Ayisyen pa janm la alè. Si m ta mande papa m kote fraz sa a soti, li te konn tande papa l ap di l, e s on reyalite. Si m ta mande manman m, l ap di m, a pitit mwen, depi m tou piti m toujou tande moun ap repete l ann Ayiti. E s on reyalite. Mande w ou menm, kote petèt ou tande fraz sa a, ki kote w jwenn fraz sa a, oubyen ki kote paran w jwenn fraz sa a, w ap reponn mwen menm jan. Se tande w konn tande l. E paran w ap reponn menm jan an. Se tande l konn tande l. Sa di s on fraz ou pa konn kote l sòti, ou pa konn kote l pran nesans, men Ayisyen pa janm la alè. Paske nou toujou vin nan mitan reyinyon yo. Tout aktivite toujou kòmanse, se lè sa a n ap parèt. Men e si mwen menm kanpe nan lòt kan an pou m di pa gon kesyon de Ayisyen pa janm la alè? Paske nou tout asepte l, nou vin fè l yon reyalite. E si mwen menm kanpe nan lòt kan an, m di non, m pa asepte l. Se pa yon kesyon de Ayisyen pa janm la alè. Se yon kesyon de Ayisyen pa janm la alè nan sa k pa gen enpòtans pou li. Ou pa bay yon Ayisyen randevou anbasad amerikèn a 7 è di maten pou wè depi a kilè l ap la. Sa vle di ou pa ka pral di m ke Ayisyen pa janm la alè. Ayisyen an rete Jeremi, yo ba l randevou a 9 è di maten jodi a anbasad amerikèn. Ou panse se a 9 è, ou panse se a 8 è l ap soti Jeremi? W a sezi wè ke depi a 5 è li devan anbasad la, l ap tann randevou a. Bay yon Ayisyen pou l vin pase yon entèvyou travay nan Palè Nasyonal a 9 è di maten, pou wè depi 6 è di maten si l pa gentan devan palè a. Paske fò l vini, li pa vle swe, li pa vle pousyè twò bagay li, ou wè l gentan ap clean soulye l, l ap gad si soulye l oke, epi l ap repete fraz petèt li panse ke ou ka itilize yo, l ap poze tèt li de kesyon pou l ap reponn ankò, paske l pa ta vle manke anyen. Èske lè w pral di m se paske Ayisyen pa janm la alè? Kòman l fè nan randevou anbasad la? Kòman l fè nan randevou palè a? Nou pral di m Ayisyen toujou anreta nan maryaj yo. Men si e sèlman si ke yon bon jou pastè yo ta di pou ke maryaj la fèt fò kite 50 mil goud pou si w ta anreta. Hum! Ou kite 50 mil goud depi w anreta, 50 mil goud sa ap rete pou legliz la. Maryaj 3 zè, ou panse ke sa 3 zè vre? Maryaj la ap vini. E dèfwa planifikasyon toujou blo nou. Paske maryaj la a 3 zè, madan marye al abiye Laplèn. Mesye marye al abiye Tomasen pandan ketez oubyen gason donè yo al abiye yo menm ki kote Dèlma 24. Maryaj la 3 zè. Li midi, lamarye poko fin penyen. Kòman w pral vle ke a 3 zè pou yo ta gentan la? Blokis Bon Repo, blokis Douya, blokis Wout 9, blokis kote nan zòn kote y ap pase yo, blokis Klèsin, blokis Petyonvil. Kòman w pral vle blokis Dèlma? Kòman w pral vle pou yo pa vin an reta? Timoun sa yo k ap soti Dèlma 24 la, yon pakèt bann jèn. Si yo pa gen yon moun k ap plede rele dèyè yo, ka wè li dezè, genyen k poko menm al benyen. Planifikasyon yo toujou blo nou. Paske lè n gen yon randevou a 3 zè, se 2 zè 45, se lè sa n pral benyen. Oubyen se 2 zè 50, se lè sa n ap chache soulye pou n met nan pye nou. Bay yon Ayisyen pou l vin dèyè kòb pou l chache pou l al peye lekòl demen si Dye ve a 3 zè pou wè si l ap vin a 3 zè. Si 2 zè 45 li pa gentan la. Bay yon Ayisyen randevou pou l pote pyès ba ou demen maten a 7 è devan imigrasyon pou fè paspò pou li, w ap wè si l pa gentan la depi a 6 è. E se li menm k ap rele w, m gentan la wi, kote w ye la, m pa wè w non. Se pa yon kesyon de Ayisyen pa janm la alè. Se yon kesyon de Ayisyen pa la alè nan aktivite ki pa gen enpòtans pou yo. Nan aktivite petèt li jije ke ki trè lejè pou li. Ou pral di yon moun ki pral marye kòman l trè lejè pou li. Non! Lefè ke w an reta, sa pwouve sa. Planifikasyon yo pwouve sa. Men moun sa k an reta jodi a, nan maryaj la, kite demen si Dye ve l konnen l pral pase yon entèvyou anbasad amerikèn. W ap wè si l p ap gentan la. S on tandans, se jou m li ye, s on tandans ke tout moun dwe tann mwen, paske se mwen k ap antre, se mwen k alonè, se jou m li ye. Men dèfwa yo konn tonbe s on pastè fòkè tou, lè yo panse ke se yo k alonè, lè yo gade wè pastè a k alonè. Paske lè w an reta, pastè a li menm depi nan pa pòt legliz la, li kòmanse ap fè w siyen. Sonje m t al nan yon maryaj, yo bay randevou 2 zè, se a 3 zè 45 y ap vini. Kòm maryaj la se te 2 zè pou 4 è, pastè a stil poze paske l konnen 4 è maryaj li ap fini. Se 3 zè 45 se lè sa y ap vini. Pandan ke ketèz poko vini, se madan marye, mesye marye, se madan marye, mesye marye, parenn, marenn, se moun sa yo k la. Pastè a mande pou yo antre. Anba goumen, anba goumen, lè yo resi rantre, pandan y ap rantre konsa, pastè a tou al jwenn yo. Li tou kòmanse fè ap siyen. Lè yo rive devan, yo panse gen gwo sesi k pral fèt, pastè a tou fè yo met ajenou, li priye pou bag la. Li tou fè yo foure bag la nan dwèt yo. Pastè a rele yon lòt pastè vin preche pou yo. Lòt pastè a k pi fòkè a ankò li menm, li ba yon mesaj ki pa menm dire 5 minit. 4 è maryaj fini. Gwo rèl, gwo kriye, gwo eskonbrit, lè ketez vini, yo jwenn la maryaj fini. Yo tonbe sou yon pastè k fòkè. Men w twouve pastè sa se fòkè l fòkè? Oubyen se respè petèt nou pa genyen pou moun? Nou ba yon randevou 2 zè, pandan ke a 3 zè 45 se lè sa n ap parèt. Nou tyen aske fò yo fè tout aktivite yo pou nou. Lè sa pou n ap voye moun nan lakay li a 6 zè. Nou pa konn kote moun nan rete. Nou pa konn kote l pral pase. Men, la choz, si ke tout moun ki pral marye konnen yo t ap tonbe sou yon pastè fòkè, oubyen yo konnen tou yo t ap kite w 50 000 goud, depi yo an reta, 50 000 goud la pa pou yo, ou t ap sezi wè. Maryaj 3 zè, 2 zè 45, tout moun gentan la. Maryaj 4 è, 3 zè, ketez gentan la, mesye gentan la, madanm gentan la. Sa vle di se pa yon kesyon de Ayisyen pa janm la alè. Ayisyen pa janm la alè nan sa k pa gen enpòtans pou yo. Se toujou yon plezi pou n toujou pale ansanm. Se te avèk nou Maestro J Polo, dans le show du show, votre show. Ciao, à la prochaine.